Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. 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 Kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere nou te pase yon bon tan avèk fanmi nou, espesyalman nou menm ki an Ayiti. Fanmi nou? Fabienne! Avèk fanmi nou, aksan anglè a, m bezwen ba nou. Fanmi nou ki Etazini. Fabienne, kite m pale. Non, ou pa ka lage l sou aksan anglè a. Ok, bouch mwen k chape. Ok, di sa. Anyway, kyèt mesye. Men wè, wè, men sa m ap pale a. Wè sa m pral pale a? E tankou bagay la tonbe ladan l plip. Antouka, anvan m antre nan sijè a, m envite nou tout ki poko abòne a chèn nan, kisa n ap tann toujou? Jumelle yo ap prepare bèl videyo pou nou, nou deja gen anpil bèl videyo sou chèn nan deja. Abòne, pataje l avèk moun, you know, kite yon ti kòmantè pou nou, fè nou konnen nou te vin vizite nou. Ou konprann sa bouch mwen genyen l ap pede bagay konsa, gad anta. Yeah, so pa bliye pou n abòne sou chèn nan. Moun ki deja fè sa deja. M di sa deja. Nou di mèsi. M potko di sa. Mèsi paske w deja abòne. Pataje videyo yo avèk lòt moun pou yo menm tou ka vin abòne paske nou vini avèk kèk bèl sijè. Sijè ki komik, sijè ki de pwofondè, e sijè ki kòmsi ki enstriktif tou. Donk, epi sijè ki pale de vi pa nou, de vi jimèl lan tou. Donk, n ap tounen aprè entwo a. Twin Station Talk, fierce and fabulous. Nou retounen pou nou vin pale de yon bèl ti videyo. Si n ap gade nan kòmansman entwo a, m te gentan bay yon ti apèsi san nou pa menm rann kont. Nou ka pa menm rann kont nou, m te bay ti apèsi a. Nou pral pale de èske nou wè jan nou parèt nan videyo majorite dè fwa, ou wè n toujou ap souri, nou toujou, you know, menm lè n sou rezo sosyo, nou gen bèl foto, n ap souri, sesi sela. But nou konnen, frè a sè, e tankou dan a lang yo ye. Ou konprann? Gen de fwa, dan an mòde lang lan, apre sa, lang lan e li e dan ki ede lang lan vin geri ankò, ou konprann? So, relasyon sè a frè se prèske menm jan, but relasyon jimèl, espesyalman pou nou, houhouhou, hey! Se, Si n ta chita pou n ap gade, pase yon jounen ap swiv, pa menm yon jounen, m pa ka di yon jounen. Ok, n ap pase yon jounen w ap swiv jimèl yo pandan y ap fè yon tab aranjman fwi. Hey! N ap gen pou n wè. N ap griyen dan nou. Paske nou menm nan n pa jwe non. Ou gen pou wè la, m te, nou pale de ide a deja paske ou konnen n pale l avèk kliyan an deja, ou konprann? Epi, m gen yon bagay nan tèt mwen, mwen menm m panse l gen menm bagay la nan tèt li tou paske nou pale l. Se lè l ap egzekite bagay la, epi nou wè e pa menm bagay la. Bon, pale anpil. Yon moun ap panse goumen, nou pa ka bay, Lè n kòmanse figure it out, se griyen dan. We did it! We did it! So, bon, n ap tounen avèk plis detay wi, but fò m fon kite l pale, ou konprann. Paske l toujou ap kouri dèyè m, di e mwen k pale anpil, m pale anpil vre wi. Yeah, so pou bay kòmsi frè ak sè nou, nou antann nou anpil, but menm lè n fè ti kont, kont yo pa dire. Tanpri, ou di sa tankou l on pwoblèm ke kont yo pa dire. Like, li di, menm lè m fè ti kont, kont yo pa dire. Like, se on move bagay ke kont yo pa dire. Kote w konn tande bagay konsa? M pa di l konsa. Non, but, shift ton, m ap gade, rewind li, al gade pou n wè. N ap wè. N ap wè sa m di a. Non, kòmsi jis, you know, jan ou konn panse kont dire, but kont yo pa dire vre. Menm lè m ta di m pa zanmi, m pa pale avè l, you know, m di a m pap fè tèl bagay paske se li menm ki fè l, li difisil, kòmsi, e kòmsi Bondye fè eksprè, li met on bagay nan tèt mwen oswa on aktivite pou m rele Sendenden an pou m di l sa. Oh! Bondye fè Te ke Sendenden tou, pou, bon, li rele m Sendenden paske lè l gad nan glas li wè on Sendenden. Non. Yeah, yeah. Lè l gad nan glas li wè on Sendenden. So, of course, paske l wè on Sendenden, kòm nou se jimo. Kisa Sendenden vle di, M pa konnen, Fabienne, but li pa itilize l pou bon bagay. So, si nou konn sa Sendenden vle di, esplike, paske m konnen m pa renmen itilize l pou bon bagay. Yonn nan bagay, n ap antre nan plis detay wi, but gon bagay m bezwen fè n reyalize. Nou gen frè, nou gen frè, nou gen sè. But, eksperyans nou avèk frè a sè nou, e lè frè nou fè nou yon bagay, fè youn yon bagay, m tou, otomatikman m tou pran bò pa l la. Paske m tou antre, non, non, nan goumen, nan pi piti m ap pale w. Nou tou antre nan goumen an tou. Nou tou antre, oubyen si tankou n t ap goumen epi frè n antre nan mitan, kounye a n bliye se avèk nou t ap, nou te fache antre nou, kounye a n tounen sou li. Sa fè m tou di. Nou te konn goumen vre, lè n te pi piti? Non, men m di w, sa fè m di pale. Pale bagay sa yo. Nou te plis fè konn fè kò, eseye fè kò sou frè m nan pito. La m di w nou eseye fè kò sou frè m nan pito. But nou te gen fòs. Oh! Sa vle si nou pou tou lè de pa mete sou li, l ap pete fyèl nou wi. Lè konsa w ap di, w ap pete fyèl timoun yo pou mwen. Wi, bon. Èske ou panse lè n gran nou gen kont? Ki nivo kont lan rive? Èske nou fè yon pakèt tan nou pa pale? Èske nou panse sa fèt antre nou menm jimèl yo? Se de eksperyans nou wè jan jimèl yo pale. Bon, m si e sèten lè n ap gade ti rezo sosyo nou wè konn gen ti dezagreman. Lè sa. M sonje premye live nou te fè. Premye, e pa menm live non, nou t ap teste si live la mache sou YouTube. Tifi a nève m sou live la, al gade l pou wè. Li fache pou granmesi. Non, w fache pou granmesi. Li fè eksprè. Ou menm sonje poukisa w te fache? Non, fò m al gade videyo a. Maybe si m al gade videyo a. Ou panse se ri yo t ap ri w? Si m al gade videyo a, m a gade ankò. Ou panse ri yo t ap ri w pa bagay la? So kòmsi lè n te piti, nou te konn fè ti, I don't know, ti goumen timoun, m panse, m pa panse nou te konn goumen vre. But nan granmoun, nan granmoun, m kwè m te petèt fè yon, m pa janm fè yon jou m pa pale avè l vre, kòmsi pou di m pa pale ak Fabiola. But m fè jou kote ke m di just le nécessaire. Wi. E si l gon bagay, Fabiola ke tèl bagay. Ou bezwen manje a? Ou te fè manje? Non, e pa, non, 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 l ap pale ou te fè manje, ou te, non, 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 e pa pou sa. Tankou, lè m di le nécessaire lan, tankou wè, Non, pou timoun yo. Gon lè m te fè yon, ya, an afè timoun yo, an afè timoun yo. Si se yon bagay ki gen rapò ak timoun yo, m ap adrese l, but si se yon bagay ki gen rapò avè m, m pa adrese l, paske m sonje. Epi tou, e li pi di. Kote menm m ap pi vit, kòmsi, retounen, al eseye ba yo, li menm. Kounye a lè l pa okipe m, ki mele m avè w? Ki mele m avè w? Non, it's not that. But menm si m poko pare, menm si m poko pare. Ebyen li toujou pran plis tan pou pare sa m bezwen di l. Ebyen egzakteman sa, se sa k fè nou de endividyèl wi. Wi a nou jimo, se sa k fè nou de endividyèl. Bon poukisa w ap nève la a? Non men m ap fè yon pwen. Poukisa w ap nève la a? Poukisa w ap fè tout sa tou? M pi gran wi, li pa respekte m non, timoun. Oh gade yon koze. Non, sa fè nou de endividyèl, nou chak gon tanperaman, yon pèsonalite diferan. Li gon tolerans ki diferan ke pa m nan. Donk se sa kòmsi m vle pou nou wè ke ya nou jimèl, ya nou sanble, ya nou gen anpil similarite, ya nou toujou ap ri, ya nou viv ansanm, ya nou renmen lòt, but ya nou konn fè kont, ya nou konn fè kèk fo ti joure. Nou pa janm di betiz, vre paske nou pa konn di betiz. Pi gwo betiz nou di se merde. A pa w di gwo mo nan videyo a? M jis di men kisa n di. E pa m pa di pèsòn ni. But apre sa nou pa di gwo mo paske manman m pa ta bay sa lakay nou. So menm lè n tande l, nou pa nou konnen n pa sipoze repete l. So li vin tou rete yon abitid pou nou. Konprann? So but. But kòm jan m di an, mwen menm li pran m yon ti jan plis tan pou m kalme m, pou m ka vin pale sa m ap pale an, sa m vle di an pou m di l kalmeman san m pa eksite ankò. Sa se yon bagay ki pran m tan pou m te vin rive nan staj la. Paske lè m te piti, fè m yon bagay, boum, menm moman an. Kòman ba kou l cho? Kou l cho l kuit? Kou l cho l kuit, oswa kan fè a cho m bat li menm moman. M pa, you know sa m di w la? So kòmsi kounye a m gen plis bagay, m di ok, ban m fè yon ti fè bak. Li kòmanse granmoun paske l wè si l pa fè sa l ap pete fyèl ti piten l la. E mwen alò se m di Fabienne ok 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 la fè la sot devan m nan wi. Non anpil fwa se sa m oblije fè paske timoun nan konnen kisa li konn tout sa ki tape sou nè w. Lè konsa lè m konn fè yon bann tan m inyore l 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 jis pou m pa pase l yon tap. Lè konsa m oblije fè l soti bò kote paske m ap pase l yon tap. Bon e konsa e konsa e men menm avèk Fabienne nou on ti jan mwen menm gen de fwa map fè bak epi pou m repanse epi aprè sa m al kote l paske nan sans m pi toleran vre but nan sans m pi toleran gen moun ki panse e pè m pè l gon pakèt moun ki konn ap gade gen konn gen ti agiman ti bagay nou gen antre nou ti diskisyon nou gen antre nou epi Moun yo ap, gen moun ki ka ap swiv li oubyen ki konn de bagay lan oubyen si son moun map pale mande konsèy, yo toujou di ah m pè Fabienne. E pa yon kesyon de pè. Non, e pa yon kesyon de pè, ban m, ban m ba w. But it's just gen de fwa m just pa sou pale anpil la. Non, e pa sa tou, gen de lè, lè w konnen ke ou fè refleksyon ou pa, ou an tò, ou fè bak pi vit. E pa vre! E pa vre! Sa e manti! Fabienne! Fabienne, si w admèt, si w admèt. Pa gen. M pa di w pa konn fè bak non. Non, non. M pa di w pa konn fè bak non. Si n ap kontwole la 100, nan 100 yo. So, Brook toujou gen rezon. Tande, non, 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 tande, non, e pa sa. E pa sa. Non. Kite m fin pale. Sa fè m di sa, se paske jan w ap pale an, lò, wè, nou pa nan kont. Non, tande, tande, non, kite m fin di sa m ap di a. Si n ap di bagay lan, fò n di l byen. Ebyen, kite m fini non. M ap bay yon egzanp. Non, jan w ap pale an, ou fè parèt ke se mwen menm ki toujou kòmsi menm lè m an tò, m toujou pa, toujou cho pou m fè diskisyon, se ou menm ki toujou prè pou fè bak. Men nan ki sans m ap pale, m pa vle pou moun yo pran l nan sans sa. Gade, men sa m vle di men menm. Tankou lè, si nou gon kont la, oubyen lè se goumen an mete men. Tankou menm lè n te piti. Premye moun ki voye kou a, se li menm. Lè se li, li voye premye kou an, ou remèt li, li pap kite pou ou. Se ou k pou kite pou li, malgre se li k voye kou sou ou an. Li pap kite pou ou non. But l ap vle se li k pou bay dènye kou a, malgre se li k kòmanse goumen an. Sa li gen sa de nature, sa lakay li menm, sa ou pa ka demanti l. Enben, sa k fè, sa k fè, ou wè m se yon moun ki janm al goumen? Oh. Non, èske ou wè m se yon moun ki janm al goumen? M toujou di moun mwen, pa gen moun nan ka di m pa goumen apa de ou menm. Non, paske non, w ap fè m parèt tankou bèt nwa devan tout moun. Mezanmi, kilè m ap. Non, ou menm w ap parèt tankou ti sen. Non, gade, men menm. Konn ki jan l ye, men menm. Lè, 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 ba yo pase. Gen de fwa, men menm, lontan yo te konn rele m avoka. Poukisa? Paske, menm lè yon bagay gen fwa m konn antò. M konn vire l on jan, on moun k ap tande bagay la ap di wi Fabiola gen rezon. Tandis ke e pa epi e pa mwen k te, e pa mwen k te, e pa mwen k te gen rezon. M ap bat li. Gen de fwa m te konn fè sa lontan, lontan. Kounye a m pa fè sa ankò. Ou pa nesesèman avoka menm jan. M pa avoka menm jan menm, menm. M pa, li pa metye a ankò. Bon pou m moutre w ke tanperaman nou Malgre nou jumèl, malgre wè jan nou se tanperaman nou diferan anpil, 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 anpil. Jan n ap pale a m gen plis tolerans. E tolerans mwen gen defwa konn fè m parèt tankou se pè m pè l. Sa pral depann de tolerans a kisa. Non, non, Fò w di a kisa. Mezanmi! Non, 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 non. Mwen menm kankou menm depi premye moun nan fè m bagay lan m pa bay chans twòp, m pa bay chans vre. Kòmsi, si kankou ou fè m yon bagay, li blese m, li ba, m ap di w li menm moman. Black and white. Nwa e blan. M te pi black and white lontan, kounye a m on ti jan on ti pati gri, gri an wi. Men, an menm tan tou m toujou gen sans kòmsi ke m konn kisa m renmen yon moun fè m, kisa yon moun pa, m pa renmen yon moun fè m. Dayè m se yon moun, ou fè m wont yon fwa, ou p ap jwenn mwen pou fè m wont dezyèm fwa. Ou, kòmsi, gon seri de bagay kòmsi m ba w chans ou fè m li yon fwa. Dezyèm fwa ou p ap jwenn li. But gen lòt bagay tou kote ke m vin gen plis tolerans avè w pa rapò a eksperyans ke m fè nan lavi m. Men kòmsi, Fabiola li menm, tolerans pa Fabiola soti nan sans ke ya li toleran nan sans ke l ap sede pou mwen. Ya l ap sede pou mwen, but an menm tan tou li pran tolerans kote ke moun pran avantaj de li, ke l ap pran, l ap pran, l ap pran, l ap pran anvan l resi di ok c'en est assez. Mwen m pa konsa. Ok Mezanmi mezanmi men l vle bat mwen wi nou pa wè l vle bat mwen e pa anyen non bon m di pati pa m nan but nou gen istwa pou nou wè pandan nou gen ki laj nou gen ankò M pa konn laj. Non fò w konn laj la paske pou jan w fè advertisement pou laj ou sou Facebook menm si ou pa t konn laj la ou konn laj ki laj nou gen kounya? Moun yo konnen deja. Pitit nou gen 37 ans 37 ans wi sou tè a. Nou argue, nou fè ti diskisyon vèbal, nou rele youn sou lòt. Apre sa, nou vin met tèt nou ansanm, nou ok. Imajine nou, se pandan nan granmoun nan, se pandan nan granmoun nan la, nou fè gwo goumen wi. 2 jou apre fèt nou wi mezanmi, nou fè gwo goumen. Ou bay twòp detay Fabiola. Non, fò m bay. Fò m bay, epi reyalite a. Si n di nou otantik, fò n bay verite a. Nou fè gwo goumen, epi sak pi rèd la, goumen an, ou pa wè kisa k mennen goumen an nan. Ti fi m nan, m voye l al dòmi, li pa al dòmi se jwe l al jwe, l al jwe, l al jwenn marenn li. Lè l sot al jwenn marenn li. Misye bay tout detay sa. Li vini, li kouri, lè m vin chèche l, li, ou pa manke mòde m. M pa mòde w. Non m sispèk ou. Li vini, li gentan, li kouri pase l ale. Konnya lè m antre nan chanm nan m ap pale Naïma m kòm te pale avè w sesi sela fi sa li menm Vin parèt nan chanm nan, l ap pale, Naïma, Naïma pran, l ap griyen dan l, l ap sesi, l ap sela. Kounye a, m ap pale a pitit mwen an, pitit mwen kounye a, li gen yon ti souri sou vizaj tankou sa m ap di a se dan lè, van dan lè, m ap di. Kounye a m kòmanse nève, kounye a m di Fabienne sot nan chanm mwen. Madmwazèl la deklare m li p ap soti. Byen kalmeman m di li plizyè fwa, silvouplè, sot nan chanm nan. Silvouplè, sot nan chanm nan. Tanpri, sot nan chanm nan. O o! Li pa vle. Kounye a l limen limyè, m pa konn si se yon bagay, zye l tonbe sou yon bagay nan chanm nan, li bezwen gade l, limen limyè, timoun yo pral dòmi. Kounye a m etèn li, limen l ankò, m di gade yon pa. Kounye a m kanpe devan limyè a. Kounye a, m di enben, kòm mwen menm, ou gen bagay pou fè mwen, e nan chanm mwen m ye, m ka rete. Li deklare m li ka rete tou, li pa gen apèl pou l al fè. M ap pale moun yo poko tande. M ap pale Cynthia pou ou. Kounye a, konn sa l fè? Li rele pitit fi l la, ou pot telefòn mwen an pou mwen. Anndan chanm nan, pou l pot telefòn. Sa vle di, pou l montre m, kounye a li gen telefòn nan nan men l, li p ap soti pi rèd. Kounye a, ti lèzanj lan k ap pot telefòn nan, m pouse ti lèzanj lan dèyè pou l pa bay telefòn nan. Mezanmi! Kout pwen! Batay! Kout pwen! M pran kout pwen la, po! La m remèt. Kounye a, ti pitit fi m nan k ap eseye separe nou. Podyab, li kwè al dèyè papa l. M pa t janm konnen mari m te gen fòs konsa. Kounye a m konnen si m malad, mari m ka leve m. Li ka leve m mennen m ka doktè. Menm si apre sa l pral di do l fè l mal. Li pran sè m nan, leve l pap, li mete l lòt bò. An! Eskize m pou m pa di a. Tankou yon chen anraje, li plonje. Kounye a l plonje l ban m yon kou, m pral kite l pou li, m p ap ka kite l pou li. Kou a fè m mal. A m ba l ankò. El, mari m rale l ankò, m ba l ankò, li ban m, li reban m yon lòt. A nou chire men lòt, nou sesi. Mwen menm e zong nan m gen, m itilize zong nan mwen. Oh m itilize. Kounye a nou fin goumen, goumen fin yo. Talè non, talè li pale bò pa l la, mwen menm, sa k te fè m pi nève a, sa k fè m te wè son, premyèman, dezyèmman, youn nan bagay m reyalize, m vin reyalize ke nou gon pwen on pwen kòmsi on nivo ke nou pa sipoze depase. Depi nou depase nivo sa, nou tou lè de sipoze fè Fè bak. Fè bak. Fè But, sitou akoz de timoun yo. Dezyèmman, m reyalize lè yo lè moun konn ap di konsa ke oh, depi mwen manyen pitit mwen ap manje tankou grenn sèl la, m gen enpresyon se sa k te rive m. Tankou m annik kwè. She blacked out. Like, I was like, what? Li bliye si se sè jumelle li wi. So kounye a la, malgre se mwen ki te kòmanse bagay lan, Kounye a la m vin wè kòmsi se pa mwen ki te kòmanse l, se pitit mwen m ap bay. Ou konprann sa m di w la? So pou pou twò, nou menm pa manyen pitit mwen paske mwen menm m p ap manje nou. Men m manyen m wi l ap manje. So kounye a, aprè sa, se lè y ap separe, se mwen y ap plede rale. Se mwen y ap plede retire. M di kòman fè, kòm di, nan tout goumen m di oh oh, paske se madanm li an, epi se mwen l ap plede bay, kounye a. Men se li k ap lonje. Epi lè konsa ou tou pase yon ti kou wi. Kounye a chak fwa w pase kou yo, kounye a m santi m nève tou, kounye a m tounen. Kòmsi m santi se kenbe l kenbe m pou ban m kou. Bon, m kontinye ak komik la ankò. 10 minit pa pase apre yo fin separe nou. Nou of course, n al mande timoun yo eskiz paske n pa t sipoze fè sa. Epi n al pale a lòt, nou di, kisa k fè kòt lan la? N ap eseye imajine epi n ap pale epi n ap di, ah. Epi n chita sou kabann nan. Nou chita sou kabann nan. Men mari ki parèt. Non, talè mwen di konsa, ah, kan m gen 80 tan la, nou pral ri istwa sa nèt. Konsa n ap pale wi. Epi, nan chanm pa m nan. Mari m parèt, li di, Mesye oo, nou gen sou nou 10 minit! 10 minit! 10 minit! Oh, li parèt nan myèl fè m di, mesye, 10 minit nou gentan zanmi. 10 minit! Mezanmi, nou ri, nou ri. Kounye a nou gen pitit fi l la ki vin di, Manmi, you need to behave, manmi. Nene, you need to behave. You need to be nice to each other. Kounye a l mete n chita, li di n konsa, Hug each other. Kounye a, Fabienne ban m yon hug sou kote. Ni non manmi, kanpe. Kanpe pou bay hug la. Apre sa, di bo l. Li bo l. Kounye a, di se sorry. M di, m te di sorry deja. Li di, non, m pa t tande l. M pa t tande l. Mezanmi, timoun yo vin fè n parèt tankou timoun piti e timoun nan gen rezon. Timoun nan gen rezon. Pou m montre nou, ti istwa sa m ba nou la, se pou m montre nou gen anpil lanmou antre nou, but sa pa vle di n pa goumen, sa pa vle di nou pa rive nan pwen kote ke nou bon fache a, but lanmou an tèlman pwisan, fache ki fache antre nou an, nou pa janm ka ret fache vre. Paske lanmou nou an yon lanmou ki san parèy. Ou konprann? Non, li gen parèy. Pa Bondye a pi fò. Wi, byen si, wi, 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 wi. But, you know, m espere nou enjoy ti video sa pou nou plis konnen de Li vin met afè m deyò. Pou nou plis konnen de Jimena. Epi sa k pi rèd la, M ap tann lè m gen 80 lane pou m te lage videyo a, m konnen l ankò. Tout moun nou rakonte istwa sa, nou pa t filme l? Wi. Nou pa t filme l? Oh, si nou te fè filme videyo sa. Nou ka fè yon bon fundraising avè l wi. Pwojè yo fere. Anyway, so m espere nou enjoy ti videyo sa, ke nou renmen li. Pataje, abòne avèk chèn nan, epi kontinye voye ide pou nou, pou nou ka pote bèl videyo pou nou. Peace and fabulous. Manke bo nou anvan. Peace and fabulous. Peace and fabulous. Fabulous.